Garcia Delva papa, aka Gracia Delva. Il paraît que ou gen bon entènèt wi, ou okouran de nou. Se vini ou pa ka vin jwenn nou, men ou konnen nou. Ou konnen nou sou entènèt. Antouka, kenbe la brother, nou apresye sa ke ou konnen de nou. Men, il paraît que ou pa gen twòp enfòmasyon de nou. Bon, KPS, mwen se yon Ayisyen konpetan ki kontribye nan kon endistri ayisyen sa a nan fason pa m. Mwen fè evenman avèk djaz, mwen gen preferans mwen. Pa gen yon grenn Ayisyen k ap fonksyone, kit ou se yon medya, kit ou whatever, yon melomàn, kèlkeswa pozisyon ke w kapab bay tèt ou, w ap toujou gen yon djaz ke w ka pi renmen. Kòmsi w twouve tèt ou nan li menm, nan fason ke yo jwe, tou sa. Enben KPS, se youn nan nèg ki renmen Klass. Mwen renmen Nu Look tou. Sa pa vle di pou otan ke m pa apresye tout lòt djaz ki nan espas lan k ap evolye. So mwen renmen tout djaz an jeneral, men m gen preferans mwen. Preferans mwen, se Klass e mwen renmen Nu Look tou. Ok? So sa vle di, e KPS fè evenman avèk djaz. Sa vle di m kontribye. KPS se moun lè l ap pral fete, k ap fè VIP, k ap fete. M pa moun ki vini k ap antre nan fèt for free. So gen tout sa w pa konnen de mwen. E KPS gen yon show avèk ke l ap fè ki se show moman an. Si w gen chans pou entènèt ou mache tout tan, w ap wè show sa li totalman diferan pa rapò a tout show ou konn ap gade yo. Ok, nou gen yon varyete enòm ke nou pote nan espas lan. So sa vle di m kwè ke w entèlijan ase pou w ka wè diferans lan, ou ka fè diferans ant byen ak mal. Ok? So, antouka, m p ap kenbe w twòp, Grasousou. Kenbe la, Gracia Delva, e nou wè w okouran, se jis ou pa ka vin jwenn nou, men ou okouran de nou. Way manman, LKP 2PS. Jiska se tan se nou k ap fè koze.